Pa janm bliye sa. Kit sa bon, kit sa pa bon, li se chèf. Si w poko prè pou mache sou lòd, ou poko prè pou renmen. Alevwa pou marye. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa. Gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò. Abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. Nan kòmansman yon relasyon, medam yo toujou bay tout yo menm pou yo wè si yo ka sove ou kapte ti grenn sa. Sitou si l mache nan sans yo. Sitou si se pwofil moun konsa yo t ap chèche. Men apre de twa lane, apre fiyansaj, apre maryaj, yo vin santi yo twò asire. Apre anpil abitid, yo ale, yo vin pa twò enkyete de relasyon an. Souvan si gason an pa renmen w tout bon, w ap sezi wè nan yon fraksyon segonn li ka ba w do. Pou mennaj ou oubyen fiyanse w, mari w toujou renmen w, gen kèk bagay ou dwe toujou fè. Tankou anbrase l san rezon. Lè l pa gen lajan, si w genyen soutni l. Si w pa genyen tou, pa montre l sa deranje w. Okontrè se rekonfòte l. Pa janm bliye sa, kit sa bon, kit sa pa bon, li se chèf. Si w poko prè pou mache sou lòd, ou poko prè pou renmen. Alevwa pou marye. Toujou ba l ti sounon. Pa rele l jan moun konn rele l. Si w sispèk twòp moun rele l nan non sa, chanje l. Paske pa w la dwe espesyal. Lè l fache kont ou, li sou presyon. Pase w reponn pou di sa w pa ta di, fè silans. W a eskize w aprè. Paske nan moman li an kolè a, m garanti w ou p ap jwenn padon. Ba li ti apèl lè w gen tan, fè l konnen w ap panse avè l, ou te vle tande l. Pa janm kite jès abitid yo ale, paske yo tout konte nan relasyon an. Toujou bat pou pwoblèm youn se pwoblèm lòt. Pa janm sispann priye, konsa n ap toujou kenbe pwomès youn anvè lòt. Si w aplike tout sa yo, se lanmò ki pou separe nou. Menm jan medam yo bezwen lanmou, konsa gason yo bezwen tou. Pa bliye, mwen la pou m sèvi w. Pa bliye abòne pou w ka rete jwenn plis videyo. N ap kwaze touswit pou lòt videyo. Mèsi.